Mwen tonbe sou yon videyo ki vrèman estomake m. Videyo sa stimile de emosyon lakay mwen. Li fè m fache, men li fè m kontan tou. Kontan pou mwen wè tout verite kòmanse sòti. Nou konnen Kou Siprèm nan peyi Kenya, li bloke arive misyon kenyan nan ann Ayiti. Mentnan, ki pwochèn etap ou konprann enmi yo Ameriken deside fè? Enben, yo mande Kenya pou l siyen yon akò bilateral avèk gouvèneman ayisyen an, paske se sa Kou Siprèm nan mande, se sèl kondisyon sa misyon kapab rantre ann Ayiti. Men, w ap mande tèt ou, si l pral siyen yon misyon bilateral, ki enterè Kenya pral jwenn, piske gouvènman ameriken an p ap bay 100 milyon nan pòch li ankò, e 600 milyon ke Kenya te reklame an, aparaman lajan sa a p ap debloke. Mwen envite nou tande atantivman videyo sa a. E pandan w ap koute videyo sa a, ou pral konprann, premyèman, pou ki rezon, ki benefis Kenya t ap jwenn nan misyon sa a, men patikilyèman patwon yo, ameriken, kanadyen, fransè, rezon yo enterese Ayiti a, n ap jwenn li nan videyo sa a. Ann koute atantivman. What is Kenya getting from this reciprocity agreement? Honestly, because reciprocity basically means, wait, you scratch my back, I scratch your back. In plain, simple definition. That's what it means. So what is it that we are getting? First of all, if we are going to sign bilaterals, or if there are any bilaterals that are existing, let me tell you that Haiti is an extremely rich country. It's a country that is blessed with numerous minerals, gold, silver. There is the one that we were just mentioning that is used even in manufacturing uranium. Of uranium that is used in manufacturing of aeroplanes. So those are some of the things that we benefit. Si nou byen konprann, nan dezyèm faz la, tout sa ki reki, se akò bilateral ke Kenya dwe siyen avèk gouvèneman ayisyen an. Oke? Donk, sou baz akò bilateral sa a, lefèt ke Ameriken ki patwon yo p ap ka ba yo lajan ki te pwomèt la, ebyen, kòm benefis, an kontrepati, se richès nou yo y ap vin pran enpe ladan l. Oke? Donk, sa montre nou tou, patwon yo, Ameriken, Fransè, Kanadyen, swadizan Core Group ki rele tèt yo Zanmi Dayiti, byenke Ayiti pa t janm te deside ke se yo ki zanmi yo, enben, men pou ki rezon yo enterese Ayiti. Lè resaman, chaje dafè ameriken an yo mande li, poukisa l renmen Ayiti konsa? Nou pa t jwenn repons lan, men repons lan. Se iridyòm nou yo ki koute ekstrèmman chè. Se rezèv de petwòl nou ki plis pase 1000 milya de dola. Men pou ki rezon yo la ann Ayiti. Pèp ayisyen, nou kontan anpil pou nou konnen jodi a, nou konfime ke nou ekstrèmman rich. Men d'un autre côté, fò nou konprann, sistèm neyokolonyal la, avèk anbasadè sa yo, ki vle kout ke kout se yo k pou mete moun k ap dirije nou, se pa pou granmesi. Se pou yo kapab piye. Se pou yo jwenn des imbéciles, des idiots, pou yo met sou pouvwa a, ki kapab aksepte ba yo kontra ilegal pou yo kapab piye resous richès nou ki anba tè a. Jodi a, se yon gran jou pou nou, paske non sèlman nou deside fout Ariel atè, men osi tout anbasadè sa yo, caricom, BINUH, yo tout se gwo konplo yo ap fè pou yo kapab vòlè sa nou gen nan peyi a, n ap fout tout deyò tou.